Jou ap pase, lè ap kontè. Tout moun ap pose kèsyon, ki sa ki pral pase vreman set oktob kap vini la? Eske Smith, Augustin ap arrive, prezident, prezisor bien emè, m ap rappele ou jusqu'a prezant, il el sese poko jom sotira po, pwiske genye prezident Raoul ki mou lè yon dezyem fwa yon invitasyon pou konfrontasyon. Mwen prese sebyen eme, mwen gen presyon kon seri de nek gina politik nan peyi da iti de pouwa yo tchoup yo tombe non pos gon kote yo pase yo benyen yo ou di we, sakire le sevel la nou pa genyen lanko. Kel horreur, mwen kapab kompren? Sakire le sevel la, Yo pa genye lankon, yo tou fon lavaj ou bi, yo tou fon operasyon komi etan doni pandan denye tan yo. Se dokte, dokte, selman kap pase nan tet peyi ya Marcus. Dok, yo yo genye retire sevel dirijan yo, yoi. Se selman dokte nan tet peyi ya, wou. <laughs> Koman la viya e, baton doni Marcus bakon sa kpase? Men nou an form, fou kon nou an form, nou tapese yi jere la, e kek ke, ti kote teknik men pou an instan tout ba an form. Mm -hmm. Salut on, salut tout le monde qui est bas live là et déjà relater son bel avancée là ou après aller mm -hmm. l'histoire mettez devant Munio mm -hmm. et vraiment mettre dans le contexte là et donc c'est son travail qui lui est continue Je bas ben, c'est que prendre le temps pour préparer le de temps en temps pour bas et a que ses grandes responsabilités et sous tête parle d'abord mm -hmm. on a parlé de la sécurité intérieure. là c'est ça sécurité intérieure c'est ça affaires internes, par aucun pays sérieux pour que ça passe en dans la Kylie mm -hmm. sécurité intérieure et espace li. et et' dit sécurité intérieure comme si lutte contre le terrorisme contre brigandage contre patrimoine économique pays a, par aucun pays sérieux côté ils choisi par étranger gérer ça parce mm -hmm. que comme la police c'est l'armée les unités spéciales qui supposent et assurer sécurité intérieure au pays. c'est vrai que c'est la police pas nous maintenant qui est allié. Nous pas même qu'à parler de l'armée parce que ce n'est pas une armée qui a tourné à plein régime, sont armée qui a fonctionné effectif, qui est matériel et au contraire, c'est une force multinationale qui est demandé pour que nous et qu les épaules avec la police avec l'armée tellement l'armée n'a pas de capacité. Tellement la police n'a pas assez de capacité pour répondre avec Problème sécurité intérieure que nous avons, aujourd'hui, malheureusement. Mm -hmm. Et je n'ai dit là, et ça a dit ça, il toujours souhaité que... Ke... Et souveraineté, ya. mais d'abord, il ne de liberté, après, il ne parlait de souveraineté, qui c'est même bagaille là. Son bagaille, c'est qu'il faut toujours battre pour lui, chaque jour. Ce n'est pas un bagaille comme Simdadou, où il y a une fois, c'est fini. Son processus. Il faut chaque jour battre pour lui, parce que chaque jour... gen de men ekstern, gen de moun de yo, kap batay pou pa libi. Donc, meyo fason pou garanti libeto, se batay chak jou pou li. Donc, chak jou, fokou fè mou baka an plus pou kapabrite libi. Donc, wèm bien remeti avon se so konta pou fè maten. Et mm. e, moun yo dwey kompren ke se pa la Frans, se pa Etats-Unis, se pa peyi Kanada, kap pral jere sekuite interyo li kabon kout men poske kan men Si situation dégénérée, représente une menace pour vous. Et une menace qui est là et que vous-même, tu es c'est que tout le monde qui a quitté le en Haïti, qui pourrait aller dans pays, pas forcément la pa caillou en premier, mais ils ont quand même eu la caillou parce que les Haïtiens au Chili, c'est un transit lié. Les Haïtiens au Brésil, dans c'est un transit lié. Ils ont continué à vouloir aller. Les Haïtiens au Nicaragua, c'est un transit lié. La majorité, là, de, pour ne pas dire tout, il mm -hmm. a quitté Nicaragua, il a passé Mexique, pour y arriver aux États-Unis. C'est clair. Je le la sécurité intérieure du pays n'a pas géré. Il pousse les gens à sortir, et les gens ils aller dans le pays États-Unis, si ils chassaient au Canada. Et si ils jeune joué tout, ils ont arrivé la France. Mm -hmm. Ça va dépendre de qui côté ils tomber qui côté ils fait le transit. Là. Donc, le bail n'a pas géré. Ou reprezentan an form de menas pou peyi sa yo pwoske mm -hmm. chak gren moun an plus ki entre nan peyi batan kwa Haiti, son pwa an plus liye pou l'Etat peyi sa. Kles. Fon l'bal manje, fon l'bal kote pou l'domi, fon l'okupel, mm -hmm. ou mi fon l'bal asistans. Se bon tem nan. Dok chak gren moun ki entre, se pou defini an plan pou asistil. Mm -hmm. Son chaj liye nan budget peyi ya. Pwoske peyi sa yo ap fe peyi yo men. Dok, Fòn kòpren ke jodi ala yon nan konsyans pou n pran, se retounen al ide pou ki ayisyen li jere souveren tel, e souveren tel pou jere, fòn kou jere sekurite interyo peyi ya. La mea se nouk pou metel sou pie, la polisa se nouk pou fel, e nou pa ka fel, san nou pa bay tet nou mwayen pou sa, e mwayen pou n bay la se mwayen la ajan. Fòk tout an ap ton ke se Etat-Unis Kanada kap bay la ajan, e men se lik pou fel la mea tou. Pase ba pako kel moun kap bol ajan, epi li fin bol ajan, ou itilize l nepot joun vle. Paye sa k'arive ke kote l bol ajan, ou jete l, epi de moun vide mande l anko. Donk l ap toujou vle, ke, pou l asyrel l ajan komande l la ou gen l ba wwa, l ap asyrel ke ou biye depanse l. Donk, meyon fason pou nou souveren, pou, pou nou on pep ki libe tout bon, pou nou edependant, pou nou baye tet nou mwayen, pou n'alimente fos de sekurite nou, yo pou n'jere sekurite interi yon peyi ya. Wala, la polisite supose ate ya, la omete supose bien kampe, mette ya avek bes sapla, tout paske yi deja gen zam nan men, yi deja gen uniforme, deja organize yon fason, mm -hmm. e mette, pou n'kadre yo, pou n'kapab fe fasa vek probleme en sekurite gen la, wade pin jere probleme en sekurite a nou men, nou ka jere nou men, tan mm -hmm. pil lot probleme ban sekurite ap ka jere tout. Kler, E eh bi, Marcus pou nou avanse, eh, gen ye komise Jean-Ernest Muscade, a ye se pati koze nou l pa fe. Komise a, a blo kon dlok tap desan. Hey. Mm -hmm. Nou pral pale ansama vek Henri Claude pou nou konen koman situasyon ye. Bonjou Henri Claude, koman la vi a ye? Apre dlote desan, Muscade kanalize dlok koman ni pleve pou maten. E eh, bonjou, eh, Foucault, bonjou Makis, bonjou tout moun, matin ki chwazi tan de tak 509 pou informe yo. E jan wano se la, komiser Miskade li menm ni bagen blol vabage. Efektiveman, yè pandan mitan jounen, informasyon wak tombe. Pandan komiser, gouvernement mwen agwanan jan, Enes Miskade, ta la mene yon operasyon. E nan vil uh, koutou, pi, pi preziseman nan zon chevalye, mm -hmm. li yon vete men sou yon prezime bandi yon konen sou nan et son alabre mm -hmm. alias a goudlo mm -hmm. e kit alpwen e, swen kay yon ongan nan zon ti la akouz yon ti malezite gen nan apenil. Goumise mm -hmm. miskade louni. qui ont eu l'information de ce jeune homme-là. Oui, je l'ai mis et vini avec la commune de principalement dans la zone de Bonsillak. et je Domin Angel, à dormir dans le gel. jeune homme qui a quitté la ville de Goudeloup Goudeloup, ça n'existe pas encore. Peut-être qu'il est capable de négocier place à bon côté baron pour qu'il puisse courir et continuer à courir comme Goudeloup. Le commissaire Biscard est le même qui était attaché avec la déclaration Depatman ni pa brete yo simityer pou tout bandi. Mm -hmm. Swa so kote l konen bandi a ye, li pa alpon, e ye li, le konfime san anko, li pa nan jwet avèk bandi. Gen tout moun kap di ye, komisè miska de pap da chansa avèk bandi yo, nou konen nan jwek se passe ya, li te mèm arive se zi dekate da bandi. Alors, dit qu'il a traversé juridictionnement e pour aller dans ce pays. Hier, à l'abri, Edson, alias Boot Blue n'est pas existant encore parce que le commissaire Miscaire mettait main sous le et voulait l'aller et bois chaud. Et l'autre information que gagnée pour nous partager à l'auditoire taxe 59 qu'on c'est à non capable et qui vient en tête dit le non et ça non qui est secrétaire et Combitaoui non capable bien en conférence ça pour la presse que Yo baye, yo mande avek a tout aisyè konsekant pou ke yo leve kampè yon fason pou ke yo kombat asare de chomay, esekirite, la vichè, gangou, mouvez a gouvenan sa yon fason pou ke pou yo kapavir biye. Et si tout, yo kritike et otorite ki la yode ki pa fè anye. Et se moukaj yon tout pou yo te voye et sempati yo baye. Toute famille qui est victime d'un drame qui est passé, le 14 septembre, dans le calvacier, quand il y a plus de 20 personnes qui sont moulées sur place, et plus de 40 autres qui sont moulées graves qui le grand soin, dans l'hôpital, Sainte-Thérèse et dans l'autre centre hospitalier qui est à la commune de Miragouane. Donc ça, il faut rendre l'État responsable de cela parce que... yo pa janm pran disposisyon pou rezoud da poublem ensekiriti ki gen nan trisid kapital la e selon anpil moun yo fè konen e yo pis pito rete ap goumen pou entere individye lyo entere pou pou ptet payo ou lyo yowe entere masla pou yo chache rezoud poublem ki gen nan trisid kapital la nou konen nan jyo la ma yisra gen pou ke lisoti not ki jyo ekzapte moun yap kap

D'après le avec de Mme Foucault, il y a toujours des gens qui ont parce que les a ont éclaté. Il y a des gens qui ont été à à différences qui ont été tomber en parce qu'ils ont cherché à sauver les mais ça n'a pas arrivé, ils ont été Et quand même, il faut que nous de disions que nous avons un drame qui a été inquiétude par rapport à l'activité qui a été dans le côté de avec, uh, genye, e la, Tout le monde a été stationné pour mener l'activité. e de transport yo. E anpil moun di, fok moun priye bon, moun di, anpil, anpil, si baka e sa tarive nan zon sou sa, ale nan reno, si le sa yon valwe de ga par rapport kwa titi moun, e ka iti gen nan zon sa. Mm -hmm. E de, de sak fe, ou lanse yon apel, avek otorite yo, pou ke yo pon tout disposition desise, pou rezout problem mout, la retire sekirite, apaske, se la tout kamyon, ta, pase sou, naso, La, la, madame, a fait son autorité, si ce pour intérêt personnel, mais mettez tête ensemble pour vous souffrance à là. Et si tout, vous résoudre le problème qui gagne dans cette capitale là parce que y a un peu de monde qui voyager obligé à passer par bateau ou bien payer gros corps, si tout, dans le deuxième mouvement qui gagne, l'on arrive à pour descendre, pour combattre, ou bien pour payer en moto. jean tape expliquait qui y a presque 2 500 gouttes pour passer dans le monde pour entrer dans la capital-là, Il on a autorités pour prennent conscience qu'on est pays à pas pour eux Se moun ki te travay, swa ale nan eleksyon, pran soley, pran ling, mache plizye kilomet pou alvote yo, pou yo vive kote yo ya, yo bezwen prekonsias pou ke yo mette tet yo sa mbouwe koman yo kapab. Rezout problem sa, parce anpil moun pedi biye yo, anpil moun pedi kayo, anpil moun nan kouye, anpil moun se decepsyon ya prekay moun par rapport ak bandi ki mette yo deyo. E se sa kfe yer, nou te genye neg arablan li menm, Je connais son nom masné, Mithil Masnet département euh, Niplan. Dans un moment, il a parcouru plusieurs zones dans le Cafou Rissou et après ça, il a campé sur la place pour voir un message d'autorité qui est estimé qu'il se y a une série autorités sans conscience et en même temps, il a dit que le commissaire de pas font pas quitter en Ganago, c'est là pour le parce qu'il a combattu un bandit. E si pya espirans konen l ka revokye komisèr Miskade, se pou l vin kapè sou plasa, pou l pote let, mm. de revokasyon sa bay, e pou pepla tabali sal bezon, se yon san deklarasyon de garab la, te fè pandan tap pase, nan, betou pol ni planye, pou l rani nan depatman si la peyi da iti. E eh bien, gasopam, mèsi yon peloui, deja yeah. makon sa ki va se komunikasyon gen geti koupi kap fèt. E eh bien, pase bon la jounen ap pale. Mm -hmm. Nou pe di lou, sa ki pase Kon probleme komunikasyon para denye ta yo Ki pa piti men Talè Marcus, mm -hmm. tout kon se bon pou pale An fote ripotay Bon bo, nouvel Bon nouvel, helikopter yo tabre lajte pou la polismen Di operasyon, pa di mta dese pou premier Minis, gouven, mamote de san Sove de vi Bon Mpa se sa se de dosye diferent Sota pale, yon al te releve de afek Sekurite yon dab jere, men la mm -hmm. se Sekurite de e ou dirijen nan, nan l'Etat. Ok. E puis, pou interveni tout nan kesyon urjansi saniter. Ok. Donc, okay. Ça, mm -hmm. que, sa vezi se de dosye diferent, e sa vezi tout ke autorite ou chwazi sak priorite a pou yo. Ah, ok. Sa, e, pou yo ka feti deplase an tout? Sa va? E men, tout aksyon ki yo autorite a pose, mm -hmm. bon sel fason pou komprene mm -hmm. okay. ni, se komprene ke li aji an fonksyon de ki sak priorite pou li nan mouman. Parce qu'au final, quelque chose soit l'action a posé, il dit qui est la priorité pour Parce que quand on dit ou pas dire, mais pour pose l'action, tout le monde a compris priorité pour Bon. Et émission pour faire, ou ménage ou pour aller. Sinon, l'émission choisie, les ménage, ça veut dire les la priorité pour vous. Quelle émission, émission Et ça ça qui, qui ça qui priorité c'est même la Mais c'est a 100% moun kap dirije an dan l'Etat, e pi, kom premier menis lan li menm tou son medse, li gon refleks pou l'interveni nan kisyon saniter, e ben, asuril ke, si gon lot dram ki mm -hmm. rive an kok, ki ou mwen gon gren helikopter, ou mwen gon de gren ki kapab mm -hmm. se transporte rapide, se e, okay. e, e moun ke ap poten lè nan helikopter lè e ou gen problem sante, se, se de prive ki jire sa. Mm -hmm. An pe kop, Okay. Et amy, tout ce mm. Et, et c'est les privés qui étaient qui hélicoptère pour monter descendre l'état pas gagné. Exactement Pour Le président sorti là, on dit par exemple pour président Tannik sorti Miragouane pour la Locoto, son va qui environ 10 minutes ou peut-être 15 minutes si c'est l'hélicoptère. Eh bien son hélicoptère privé le tapis. Mm -hmm. et, et pas pour l'état parce que l'état il pas de pas matériel du tout, est-ce que sérieux Il y Depuis quel temps Bon, eu Pavel, nous tague nous vienne. Oui, ça veut dire. Boukasezi ou, ou kasezi. Ka yo fin acheter puis des bé aux autres devis. Et ça dépend, souvent son pays comme Oui. oui C'est oui. comme si nous un pays là. A... Mais mais qu'on y a là. Alors, Alors mon t'a souhaité parce que souvent ça on dit nous Marcus. Là on pas acheter matériel, ça on dit il va le faire, pas ça là le vrai. Oui. Et eh ben bien sûr. Et tout ça entraîne un défini priorité à. Eh? Okay. Lo gen materyèl la nan moun. Ou pa la gen foksyon de ki sak priorité pou. La polis gen materyèl li gen blendè. Si bay sekurité priorité pou chef la polis lan, la bay sekurité. Men si sak priorité polis se transportè denè ki gen kom, el li la fè. Donc, chef la polis, ou men pot pa ou la polis, pa bezo vin di man. Ma pon ni gade ki sa la polis ap regle. Ponske se nan aksyon juje moun yo. Se nan aksyon juje sa moun ap di, ay sak ap di avèk sak ap fèt la, Se on monte de diferans. Si materyel la polis lan, <laughs> lom ga dene la ou ya mwese moun lap transporte, eme sa vlezi ke pou chef la polis lan, priorite ya se garanti a 100% sekurite, bon, menm se pa jom ge a 100%, garanti e nou nivou optimal sekurite moun ki ge la janan peyi ya. Kab utili se bie le tari, ou se nan servis prive pa yo. woske mm -hmm. se yon l'Etat ki yo servis de prive en Haiti. E sa liyen, mabese, kache la fas, mabese mbatek nou manti, son l'Etat ki yo servis de prive. Se pa nan l'Etat kap fe servis publik, an realite. Son l'Etat ki nan servis prive. Ou ka gade ke si goun van ki ouvri nan komunote, glou ap gaspye, e ke nan menm komunote sa, gen yon prive ki goun tiyo la kari kouvri, gade ki choua e aje municipal la fe avan. E pi nap wè ki sak priorite. Li wè al jere moun ki en koblak privè avan ke l vin jere vann ki ap ba yon servis komunote. A. Sa vè zin, moun yon wè bè se batman si, anik gade ki aksyon ap pose e pi nap defini, nap kompren sak priorite pou yon. Se sa liye. Donk jodi ya, eske l eta ba yon servis publik reelm, eske l eta li men priorite l se asyre sekurite ki ta dwe gribe liyen koum Aisyen, mpa sou yo pwoske lè bap gade mpa wè sa let ap fè. Mèm si lè tak avini lè bom bilan, lè tak avini lè zim, bon, lè bom anpil manti tout, pwosè gang anpil manti nan bilan ou tout. Bon, bon mzon bagay. Bon nouvel operasyon tap menè. Ou alon, mba gade ou bon nouvel, pwosè so wap wot la folis la. E, koum ko wè e bagay yo, prefere mzi l kon sa, koum wè e bagay yo anba, tek ou operasyon tap menè. Premier, moi, vous te dit les journalistes, s'il vous plaît, restez mm. sur côté, quittez-la. On ne senti rien même. Opération, on finit ou bien on rentre, font. Bon, dit, et... Opération, opération toujours faite en réalité. OK. Opération toujours fait. Mais, en pile, fois, faut qu'on content que c'est là où fait un gros coup. Parce que la population, elle-même. C'est fait un gros coup, il pas dans la presse, di men, que avec, se dit, mais qui gros coup pour Parce que la population est fatiguée avec le conseil de bilan architique. Di ke ou, ou, ou mette 123 bandi a ten, ou rekupere 2 zam, e ki zam, epil fwa e pa zam kou kalib, populasyon tando men pa kwe. Wase pou populasyon li men, sa, sa ka pwlet zon bagay nan bilan, se rekupere teritwak pedi yo, poske li men sa ki pwlet an polis, se wotounen la kay li. Kou potan, pot parol la polis, sa pa paret pou li di ke la polis, rekupere tel espas, e ke yo... sterilize espasa pou evite ke bandi retounen la nan, mm -hmm. ki kapap permette ke moun yo retounen. Donk, pa konsekans, si sa se pa li menm ki prezente nan tablo wa, mm -hmm. populasyon pap kwe feritableman. Lap tando men pap kwe. Porske melyon fasyon pou konvek populasyon nan kad prezentasyon bilan, mm -hmm. se montre el ke ou pren zon nan, ou rete nan zon nan, mm -hmm. ou se krize zon nan, mm -hmm. e ou permette ke moun yo retounen nan zon nan. Mm -hmm. se, mm -hmm. Tonk oujodi a la popopilasyon kwen la polisa nan tavan la pene yan. Mm -hmm. Se ke popopilasyon ta tadouwe weke, menm si se pa mati san, men ou men popopilasyon tadouwe weke yon teriton apèrdi yo, bon mta di badelman par exemple. Ke moun yo ka wè toune san yon sof, rete badelman. Se sa defi a e. Se pa salman mène operasyon, di nou pran yon zon, se gade la vi ki repren nan zon zan. La, repren... la vi ki repren nan, se pa sinema nou. Ta kou mdadjou pou emine sa sinema tou. Non men, tande. La vikou avansi nan men leta. Se pa an i krive nou zon pou fe foto. Apre sa tande, gen kou yen pa kou al. Ou go pren, senke moun. Ou la polis toujou bon mwen makis mwen men let. Yo et nan chay ou meto ti kamera. Devan chay, epi yo to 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 vi wap gade wout la. Epi yo mouto kek polis ki pase kou yon devan. Pla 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 pla. Epi yo mete tag devan. Deye, ya. Et puis on le logo la police c'est pour des rush. La police a mené opération. Oui. Ah tu vidéo net moi même comme d'où ça. Ouais. Donc ça veut dire que pour population lui-même quoi la police là, l'inévitable c'est dire mais qui territoire nous reprend. Nous prenons le village de Dieu, mais ça qu'a passer dans le village de Dieu parce que moi m'ai regardé des vidéos côté moi bon, on dirait que mon milieu fin adapté honnête parce que moi c'est championnat a fait c'est un biais qu'a misé Ça sont l'autre pays oui. Ça sont réalité. Ça sont l'autre pays oui. Se pou moun tonen ki yo pa seri eto, oui, Marcus, mm -hmm. paske, nou pa ka di m nap chèche yon seri de bandi, nan pe yi da iti, se bandi yo ge pi bon adres, adres fix. Mm -hmm. Wap chèche baben ki ou bab, tout la polis, tout dirijan konen, men ki blok wap jeni. Mm -hmm. Wap chèche, izo, izo toujou nan vilaj deti, yo kon adres. Kote yon moun kapral, kay Marcus, lap man des, ko pa kon tiga son site, lap fon paket demach. Mm -hmm. Mais ISO, de pour prendre direction Matissan, bloc village ou abjoinni. Attends, pour bon dit là, il y a un chèchel, Bandi a construit il fait mm -hmm. piscine, il fait pote. Adje! Bon, on a aller dans le plateau central parce que la route déjà disponible pour nous connaître comment la situation est. La Rose, bonjour, comment va la vie Oui, bonjour Foucault, bonjour Monsieur Marcus, bonjour avec tous les amis internautes qui connectent nous de par le monde. Son plezier pou justement pou ke nou kapap informe zami auditeur arvek te zami internatio pou jodi-merkwetia. Sa fe plezir, koman situasyon a ye nan departement, ki aktualite ki geye? Bon, an fèt, geye an dosye kap pale la, li important pou nou pale ansem avos ou sa, se moun kap disparet paske divers kretien vivan nan plato santral, e fè nou si... Dinou, yoge moun nan Port-au-Prince, moun yo soti yo, so yo pa rentre, se pa kidnapin, kama situasyon ay? Madame Foucault, depi 1 janvye 2024, de desi ki te lesevwa plizye prent, moun kap vive nan kapital beya. Men lesevwa prent sa ou se pa solman moun kap vive nan kapital beya, poske moun sa ou men yo soti dan devil lupens egalman. Bon, e eh men sa pre-okype moun plato sentral, anpil wou ak ba plato sentral, moun yo nan anpil enkietude gen de moun ouri ve la kay yo, madame Foucault, jounen, jounen, mm. la seri do blan, koujoun. E poutan, yo te deja pat wè moun geometri do blan wou li ya depil piske 2 mwa, ou konpon, e yo pat pren nouvel li depil piske 2 de mwa, ave di bon lè wè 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 wè, jounen, pren nouvel, moun nan ankor, bo, oblige, yo konen nou menm ati nou, atache avèk mò. e eh mwen yo oblije eh, an fèt eh, devra le bagay la. Ou konpon gen pil moun k ap soufri la depi 1 janvye. Men gen de moun tou ki ap soufri depi avan 1 janvye, depi nan dat 30 desam, depi 24-25 desam, depi nan festivite, e, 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 e 24-25 desam yo, eh men gen de moun ki, ki soti ki pa rentre, Se de poche de moun, e se maman, se papa, se pitit moun nan plato central, e eh ben, madame Foucault, bananman pala vola, se konstenasyon, desolasyon total, la kateran poche, les ami, fami, e moun ka bev nan kapital la, ki souti, -si, ki pa rentre, a ve diya sa vi ni koun ya afekte moun yo seryouzman nan plato central,

E eh ben, et, et, en fèt, fait, achete kapital la la, jen kontan, da le vil de Rouven, se menm kate figye la, a vè diya, peyizan yo, moun kap viz nan seksyon kominal yo, moun kap viz nan vil yo, soutou nan vil, nan zon ki plus, plus rekule yo, e eh ben, yo enkye anpil, yo mande tout bon vri, avèk premiè vinissan pou lò kapab anke responsabilite. E eh ben, manan pou kon ap toujou ete nan kade informasyon, ou nivou do ba plate central, genyen, Mouvment de gounou kapap di genyen Mouvment de jounalist uh, Du sante uh, Se renouveau e Jounalist du sante uh, Kina zonan Laskaw Bas uh, e Laskaw Bas avantou son lot Asosyasyon ki yo menm son Ti yon ki voyon not Pi mabouke bay Pi em gari koni Avet moun kina CPTO Pi yo fet tout sa yo konen Pas se tribun TPI Ki yo almeti beladea Se pou Laskaw Bas kiliye Eh se komplot dapre moun laska obas avek e euh, asosyasyon jounalisyon, eh ki mande direktman vek dal koni, pi ou pran e te peyi ak yo almete bela de avyo, vini mette nan laska obas se pou laska obas pel deni, ba se tout formalite de, te deja rempli pou, e an en fèt fait, laska obas te kapab genyen Et TPI ya, men mm -hmm. nan san sa Madame Foucault, mwen men m ap di moun yo gen yon rezon, porske kelke que que swa sa kon bezwen o nivou de ba plato sentral, sou pa ale min balè se la ska obas kon ap geni, si sou tou sou ap vive belade, sou bezwen fè yon ak deni san jodi ya, mm -hmm. se o nivou de la ska obas pou ale, pou konpon zanm zora a ve diyo genyen yon yon moun ki pase pi who, mâches, ou kal fè di manj, pou konpon pi ou pren TPI ya e pi yo kapap mette o nivou de belade. Mem jansama avek l'opital l'opital H1M Mibale se se pou enjkelte se pou enjklite eme genyen otorite ki yo menm te pase anba ki te pon mette Mibale men nou pa gen problem paske l'outro ap deservi departement men se pou enjkelte kon sui ou konpon se enjkelte kon sui e men moun nan la skar bas yo menm yo dije fon kriye davans asosasyon jounalist eh yo avèk Laskar Obasa avantou, yo mèm yo mande direktèman presè-presè pou ke tribè nan alboumiye instansan li mèm li kapab vini nan la koup Laskar Obasa. Nan prete pou kèsyon kouan, madame Foucault, jò diyan la direktèr produksyon eh, ki li mèm abjère kèsyon kouan e eh, o nivou de pilig, eh yo mèm yo bèk gwo espo avou vil miyon balè, jounan jò diyan la kapab gènyan kouan. Ti gènyan yon gwo travèk ki te fèt kèyè, parce ke sosyete sivil la, ansanman vek repose, nite mobilize an pil jen nga son, yo menm ki te fe e bonday, sou tout piye bo a o nivou de vil laska, o nivou de vil mibale, sou ti depi mibale pou ale o nivou de pelik, se ton bel dra ray ki te fet, menm ede a chou pa, menm tan non ki te pou fe trabay sa boulou, madame Fou, se pou det mm -hmm. sa nan menm sens sa, napman de ansanman vek tout moun, an jeneral, kapitan de jounal la la, o nivou de Roblato Sandral, e menm pou nou kopye sou mou sa sou jes patrotik sa ke moun me balè mèm yo fè, repose nan sa ma vek e euh, sosyete sivil la, a ben yo mèm ki koupe tout te boanet ou koubon pou ede ede as nan kwa rayk wè la fè ya, a ben ou plato sentral, dan kou ma yisad, et Thomas Sik, Serka Rasou, Serka Kabajal, Zon Piyon, Saint-Raphael, Saint-Michel-de-Latala, jusqu'à Mamlad, et ben ede, ede yach nan san sa, monte bo a me zan mi, koupe tout branche bo a ki, ki yo men bay sou, e fil rotansyon yo pou kapab ede, ede yach nan mouman, parce que test yo pral fèt a jodi a la, et, test yo pral fèt a jodi a la, nou bay garanti, ente manté an la, pou y ve ver midi ou du mwensi 2h, e men vil mi balè, yo dwe fèt test la pou ke mi balè gen kouran, Kanda nan pale la, se la jwa la kaye, chak gen abonu mi bale. Mm. Paske nou konen, mi bale, pa tout moun ki peye kou an, non? pa tout moun ki genyen, e bod wala kaye yo non? nan. Paske nan peryode, manifestation kon jovenel, yo de toujou kon krasi, tout konten net, tout, o nivou de mi bale. Ou konpon? Awe di, jou le jou di ala, nan ap mwen di ansama vek mi bale, mi bale, yo peye kou an. Peyye kou an, peye pou sa, kou oujwen nan justeman pou ke e sistem nan kapab kontinye produy. Se pou det e sa, tou nan ap mande avèk moun enj imediatman kou oujwen nou kou an la pou yo kapab alpeye EDH pou baye EDH a support. Et justeman pou ke yo kapab kontinye fonksyonne. Lòt informasyon, e, madame Foucault, e, moun mi balè un pti pè e enkyè pa apò avèk blaka wout ki te gen, an, apil chale nan kou moun yo. Ok, an pil chale, e, nan kon moun yo mayen gwen, an kom kon pren zanm do la, men moun tit lo glase moun yo pa kapab jen jor afre mm. diyo, e syotou nou konen, yon, e, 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 e syotou nou konen kistyon, e gang ki toujou, gen denek ki toujou, an fèt ap mette, ap, ap fèt de afi soti, de mesaj soti, pou di gang walvinan vaye, moun yo sotan de a, moun mi vale toujou ap viv, an banyon peble. Let informasyon, madame Foucault, mm -hmm. E pe y a remesyo, pou se ou se ou nan fom ki dou jwap cheshe, mm -hmm. e, e gen ge de informasyon ou menm, ou gen gen de moun kap posi de diokisyon, eske san ba ate ou pase, mm -hmm. ki kote ou konekte, taso kote ou jwou gen informasyon an dan vant dof. Gen yen, e, en kelke sot, komise gouverneman, e, mi bale a madame Blan Odania, avek de subjiti komise ou, mm -hmm. yo menm, e, ki yen, madame Foucault, e, te fon an kont avan yen, avek la, la pres, Okay? Mm -hmm. e, gen de detay ki yo bayi e gen seri de go avoka ki kon ap fè go goj o nivou de vin mi bale e debi avan lan mou prezident Jovenel e Madame Foucault neg sa yo yo tap fonksyonè an pa fèt kolaborasyon ansam avek komise gouverne man mi bale mm -hmm. e yo se se sando la vou gen yon pote ka we e komise fleuri Le komisè di gouvernement ki yè la pou proteje oui. la sosyete. Gason, e moun konise sa <laughs> nan boti ma, mi tse sando la pou bayi, seksan gout kou bayi. Bon. Oh, oh, <laughs> moun apose kèsyon, eske neg sa son avoka pou tout bon, fè ou ta apose lè kèsyon, pot papye lè. Bayi moun baka -ma koupren magèy sa yon. A mè di nan san sa la, madame Foucault, moun mm -hmm. e apose lè kèsyon, ki sa yon pran la? Nan ki sa ou pran la. Et d'ayor, e, komiseur Daniel epi lwen boule di, 35-40% moun ki an dan brison sivil men balè, se inosan kyo e. Se pa moun ki gen papye biote mette yon nan brison, se l'ajan ou pa diyen ki fè yon an dan brison droujou. Ok? Mm -hmm. A lè diyo koun yon la, ki sa, sa komiseur sa ou, yon pral fè pou ke yon kapab an kelke sot, mette moun sa ou de yon, mette inosan sa ou de yon yon kapab alven familye. Madame mm -hmm. Foucault, lote informasyon, nab di kesyon e, transport ap fet normalman ou pou maten. Jou di ase, jou marchen nan vil mi bale. E ave di marchen mi bale. Lou foun kote ple la, bou ese vwa touti marchen kap soti an pe patou ato ave touti peya pou yon kapap vin ravitae. E choutou sila, ok, gen ta soti de treto e, nan zon e, balati boni peya l'epina la chapel de chapel pou yon kapap vin ravitae. Nab monti pou nivou de hench pou nou jou di ase, jou marchen kouat egalman. Mm -hmm. Sejou, tout moun ap soti tomasik, tomot, maïsad, seka kavajal, seka lasous tomasik, justeman pou yon kapap vini avitaye, porsi konen anjou kap vini la ou, sejou l'ekol walo vwi, anpil, anpil ti machan, yon menm yon pren la wya la, gen kap ven kaye, gen kap ven liv, ou konwen kon kap degajou, anpil, gen kap ven chosep, ou konwen, mm -hmm. e, gen kap ven founitwe klasik pou ti moun yo, pou ke yon kapap ankel pke sot pemet ti moun yo, so yo menm yon rentri l'ekol. Men pou kesyon... E ti la ajan ke minis edukasyon nasyonal la li men li te di ke li te prepare pou ke pti moun ki nan eh, en fèt l'ekol nasyonal yo kapab resevo a Madame Foucault yon an fèt de 2000 goud. Mbap bon mwen ti, 2000 goud sa pa bende yon piyes par an pou ki sou konen. Deja kon base de dode ki yo te etabli e et base de dode sa se de numero moun ki pa eksiste Madame Foucault. Avec, à chaque fois, composer numéro téléphone, moun ou a yo, d'ailleurs, numéro téléphone c'est pas numéro par an c'est quelques rangs numéro, c'est numéro par an ok, oui. Après ça, c'est des numéros moun bah, me koné, chaque fois, composer numéro ça yo, ou pas joindre yo. numéro pas, pas fonctionnel. O, si un numéro pas fonctionnel, comment vous le faites, gagnez de cash pour gagner mon cash souli, madame? Mande rien Avec, des son structure qui mettait en place, puis <coughs> on prend l'argent, depuis en vrai. Wopan soudouman le reakman le rez. Ape sa lot nou vel nan plato sentral, madame Foucault, sakre le sinyal rezo digi sel la, li menm rezo al, li menm li pa foksyone bien du tout. Ge problem internet kap krasi bil popilasyon la, seryouzman. Et mèm nat kom nan pa telman fin bien passe, nou konen lor bagèman monte, te gwen, jiska set denye sekonde, se nat kom nan kap kenbe, men diji sel la vwèman pa, pa fonksyonè normal. Ou mwen bon pa fonksyonè normal, yo man di ansama zèk, e moun, moun teknisyen diji sel yo, yo kap ap fè ev ki vay, pou edè moun yo souple, parce ke nou konen komunikasyon nan peyi ki sal symbolize, ki sal represante, e nou an 21 enye msep, nou pa karetenat yo kamyonet. La sinap gen tenet, nou gen tenet. si on a 20 millions service il faut que le service à lui-même soit capable, normal, pour que les clients soient capables de jouer un service question de transport inch, madame Foucault rotation pi gwo kompanyi transport ki genye nan vil enche, e ba foksyone de vil defek 5 du maten, genye anpil machin ki deja kitin vil lak desan, e sou podo kwen, se bank yo a foksyone normalman, genye avèk tout petite entrepizyo a foksyone normalman pou jodi ya. Dou se tout informasyon, ken de genye pou tak 509 pou jodi mekoudi ya. Mersi, mersi la roz, pase bon la joun. Jan gen moun ki retap ton ti kob sa, pi ala chete sou Lyon, pour acheter valises pour acheter cahiers plumes crayons pour les enfants, mm -hmm. son association mm -hmm. wall, like, <laughs> ah oui on la map au dou, fa gauche fa droite, Tout son pensée au pataca fait on leur dirigeant dans l'autre pays pas pour penser pour vous dirige C'est ici c'est okay. l'inverse c'est contraire clé eh, mais c'est toujours même question et priorité, oui. Qui la priorité pour pour yo? Et même si les gens disent que ça priorité priorité, mais c'est l'action pour regarder qui la priorité pour eux. Est-ce que c'est vos éthiques mon l'école Tout le monde priorité. Donc, si vous avez vos éthiques l'école, il faut qu'on assure d'abord qu'il mm -hmm. okay? e, y a un climat de sécurité qui est établi. OK. Et puis, accompagnement par an tout un les garanties. Donc, où suivre le processus qui mène à accompagner un... Pou wè eske vek efektivman si lè tab ba ou l'ajan rive jwen par an. Se nou pa kapab fè ti sa, li kler ke nou pa ka jere peyi. Poske sa se pa kèmèm pou 20 milyon moun. E pa pou 30 milyon moun nap fèl. Dok se pou e mwens ke 8 milyon moun nap fèl. Dok se nou pa ka garanti ti si sa, nou pa ka jere peyi. Mwen koman pil nan e gyotou pat jem tab jere a, an, anye avè ou vin nan l'Etat ? Il vient paraît pas normal que les gens à l'État, ils ne pensent pas qu'ils gérer rien. Ce n'est pas une question de pas de volonté, non Ils n'ont pas de capacité parce qu'ils n'ont pas d'expérience, parce qu'ils n'ont pas appris à faire ça, parce qu'ils n'ont jamais fait ça avant, vrai. Et c'est là où il est important pour que les na gens qui ont été mis en poste de dirigeant, c'est des gens qui ont d'expérience, qui ont déjà fait ça de l'autre côté. Pour les gens qui ne viennent pas tâtonner, ils viennent, et puis ils sont des gens qui ont d'expérience, mm -hmm. ou ils sont des gens qui connaissent ça, parce que l'expérience, c'est là faut qu'ils soient. Wan ki la li importan, se la ou rive nan sityasyon koto nou vola den. Marcus, wansan diya importan men kon, kon ti bagay pou nou ajoute. Mm -hmm. Majorite nan ki la, yo, yo pase nan leta, yo repase nan leta, yo fe nan leta, yo fe pitit nan leta. Oui. Se ke gren ki nouvo, e wesak nouvo yo, mouen, ou mwen, ou, ou, ou ka fe yo 3% konfianswi. Oui. On bre pa egizop Madame Dominique. Me majorite, kit gari kon ni, kit a goch, kit konsay prezidansyen, yo tout el awi. Oui. E se nan l'Etat, yo, yo vin sa yo ye jounen joudi oui. awi. Yeah, e se a tout inekspe, se, se yo nan l'Etat, yo a doat, yo a goch, e yo pat jom te apan dirije avan vre. Yo dirije an foksyon de realitek gen nan l'Etat. E se sak problem nan. Ma, ma ple ansama vek ou, fa nou chache moun ki gen fami pou nou mit nan tet peyi. Ma se pa ple ansama vò ou. Mabawi oui, gasom. Le ke mwen mwen mleve, mwen papam nan kay la, bou jis kounye, papam toujou la kay. Anseman maman. Defwa m a kis, mm -hmm. kon m pa gen kob, m kon ap suyv sa, e granti moun yo gen l'espri. Pa mm -hmm. gen kob, papam asyre ke seli ki fè manje nan maten ban nou. Enso kompren? Oui. Oui. Gonseri man, man, de manje, pa pa mwen kon fèm manje, sa kotme si ajen model fòmil sa. Mm -hmm. Atò, kon ge kob selman pou achete on greni spageti. Ola? Ou kon levan selman avek selman 25 goud na pochou. Mm -hmm. Le sa espageti te kon van 15 goud gason. Glos tu la te kon van 2 e, goud 50, ave di ou jen 2 glos pou 5 goud. Mm -hmm. Kome ta done nan lakou lakay Toujou gen ti piepwa Ou ti, ti epizbay sa Ou toujou gen ti jade lakou Epi konya la E Papam Vowe nan lachete un espageti Ou lachete tu watet An so Pou sen goud mm -hmm. Sa ge ta fe 20 goud. Lèm nou tetaren so a chè wè. Jounen jò di a nan tetaren so so wè. Jwen dema karen so la dan wè. Oui. Mm -hmm. Jounen jò di a. Tetaren so loun ta wè di. Ge, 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 ge viyan nan tetaren so wè. Ah, mm -hmm. Ajte 3 tetaren so pou 5 goud. Ge bon ti bagay la dan. E pi wajte yon glos. Alo pa fina ajte glos. Wajte yon glos. Pase ite difisil pi yo te ba ou demi glos. Wajte mm -hmm. yon glos lou il. Epi, moun ki manje ma agi, wache te towa ti ma agi, be. Konti <laughs> ma agi be, alo, de ti ma agi be, konti ma agi pat tomat pou de goud 50. Yo te kon vande ni 6 pou 5 goud pou mwen ekspliko. Epi, yeah. e te gen tipi e la e la, tipi e sivlo de sanabala kouwa. Papa, mou kap fè manje amdou? La ale, la ale chèche, epis yo e pi, si pou mè mou vini, pou pile epis la. Lo fin pile épice là, yo mettez tout tête à rayo non gros non gros non gros pilon. Ou pile tête à rayo fin garçon. Mm hmm fin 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 fin. fin. Après ça, yo ba un ti un ti bokit ki plein ensemble avec pomme de terre. Ou calé toute pomme de terre. Ou fri épice là. Ou fri à ransoa. E pou vide pom dete ala dan ou pasel nan gres. Ou mette ti magi ou ma re ti pesi ti ten. Ou mette. Mm -hmm. E pou kite l boui gason. Lèl komanse boui, boui, boui. Ou, ou ven spageti ya. Ou kasele. Ou lage la dan. Se lèl wap fey spageti bagay. Granpampan ou pa kasele. Men lèl granpampan nan kontou. ou vle pou chak moun chwen ti kal espageti, yo kon kase espageti ya menm, jiska to a oui. bout. Ebi yo la gel lada, gason. E oui. ek sat, yo la gel lada. Le ou fin la gel lada, koun la ya la espageti ya bouyan seman vek pomme de te ya. Koun ya lel kwit, yo kite lag lo, di fon chodye, gason. E sotande? Chodye mm -hmm. sal fe ya, te gen nou, nou kat kite espageti, Pitit, lis te gen hmm. de kouzin, te gen lot fami tout ki te la. Ou espageti ou. Ave di espageti apre al manje ne pota dis moun. Hmm. Ouasyure ou goun chodi a ki fet, a 25 goudoui. E pi ouais. kouna la, li menman akol mette tout bol ate, li separe tout moun manje. Souvan sa kon fet nan mate avan al lekol ou. Wi. Ave di level getan fe sa a. Parce que pas de quoi pour y on gout de gout pour aller manger l'école. Tout le monde mangeait gros bol et spaghetti mêlé ensemble avec pour de terre et pour boire de l'eau à l'école. lorsqu'on mm -hmm. vient de l'école, ça arrive, on te mis de e la soudise, vous avez mis de parce que pas de moyen, il faut prendre l'argent janvier. Tout ça, c'est pour m'expliquer. L'école, on a fait ensemble avec un père de famille. Oui. Le pa gen yon kon konman pou jere l, le gen yon tou konman pou jere l pou ke ou kapab fè rezèv pou demè. Mè moun sa wak ok nan tèt pè ya yo, pa kon bagay kon sa. Paske, premièman, neg la chef itou retire madam nan apitit li nan pè ya. Li pa kon dou le loti si moun ki pa l'ekol, paske madam ni se nan pè ya etranje li, el kon ne go obligasyon pou la l'ekol. Li la selman se la ajan pou l'voye. Men la jan l met fèl nan tout mouvè kondisyon, sa pa ga de famil, sa pa ga de madame, sa pa ga de pitit. Mm -hmm. Ou go pren? Ebyen, moun sa yo, kis sa yo pral ka fèk pou edè peyi soti nan sitiyasyon? Pa gen bagay kon sa nou? Yo pa kondou lè malire? Yo pa kond sa? Lè ke lè kol pral ouvri, mèm kon wè ki de mâch ki kon ap fèt la kayo, kon gen se zonmakis, mm -hmm. la pliton bè, Tout pour aller, pour finir sécher oui. Pour aller, ai gaspillé. Ou bien tout y a planté, soleil seulement, boule. Pas de question, globe pour marcher ou se jardiner. C'est la pli pourtant. Des fois elle a pli trop Oui. Jardiner gaspillé. Jardiner gaspillé. Le soleil a vini toi tout. Jardiner gaspillé. oui. Quand y a la garçon, l'école bras l'ouvrir, pour qui gymnastique parents a fait pour acheter toile, pour acheter acheter valise, pour yon payer l'école, etc. Et ça fait même une dette envers Haïti, ma qui dette de Oui. qui que Oui. Ma clé ensemble, de fait toute classe dans l'école de l'État. Avec dit, il faut travailler, pour payer à moment. l'État, on doit Et puis, la fin, des Nous l'État. Nous dans Malgre nou te nan l'Etat e, e, e freze se bien eme Te toujou gen difikilte Ale vwa pou ti moun Nan espas lak l'ekol Nan l'ekol prive kaj pe kaj me Paske, Fok wajte to al uniform Fok wajte liv Fok wajte kaje Fok prepare Le maten fok ti moun nan joun nou bagay pou la l'ekol mm -hmm. E nan epok sa kesyon Ensekirite Ni pat ko konsan Non, non. Kounya gon lot bagay ou pralijere Peye gang pou pase Sa son lot reality Gansom oui, oui. Ebe kounya la, Marcus mm -hmm. Lot an de jaden pedi Pase se jaden Ki lespo apayizan Ebe kounya la Se ti kabrit ki te gen Pou yo van yon nan kabrit yo E depo se nan epok sombral Van ni tou pa vreman ge gro kob yo pral ba ou bou li. Pou ap ven kabrit la, pou ap kembe de poulet poul, mm -hmm. poul ki tap fapit, ki tap pon ou, ou obli je kembe yo pou ven, pou ka achte toal, pou koud uniform. Abli ye ge gro to fin achte toal la, apre sa fok ou peye pou koud li. Mm -hmm. Bon chans pou nou, papa m dekonde koud li men, m avè di se toal la lal achte, epi li chital koud li. Et puis pour moi-même, j'étais à me faire roulettes, pieds pantalons, roulettes, jip, etc. On va dire il faut tout le monde pour tes participations. Vous comprenez Eh bien, là, vous a des parents qui ont couru sur n'importe trois semaines, un mois, deux mois. Ils n'ont pas de faire uniforme, Ils ont juste acheté des valises ensemble avec quelques livres. Vous voyez si monde dans l'école. Les parents, malgré sans province, comme si l'école n'était pas tellement chère. C'est juste en janvier laisse à t apprécier si rentrer l'école l'école avec uniforme. laisse sa question, gang. Mounte qu'on sort sans province. descend dans la capitale, la ville va en sa oposéde, oui? oui. Mais il y a là une question, gang. Ça veut dire, situation, la ville, plus compliquée toujours. Na, et puis l'État annonce le pral bayon petit d'amone. Tibou monnaie, c'est pour nek nan l'État encore volé. C'est pour faire corruption. C'est toute la cette journée. autant tant de kèse d'assistance sociale gon l'argent la, la mettre yo. Ou tant de gon l'argent kapsotina ona. Support, support, support. Aide, aide, aide ou pas chambre. Qui kote l'argent passe? Situation la vie mounyo vine pi compliqué. Compliqué. Pas bon. gagner sécurité tout tout bloqué. Comment yon le faire à l'école? Même si vous avez 50 000 gouttes, qui sale kapralit si yon là? Ok, la fin achete, toi, l'uniforme, et puis bien préparé, Timon. Et puis, quand est le matin, pour le mener, il a des yon qui fait devant. Il a pas de petit client pour le Non, mais, son, son l'état, attends, quand il va être fait, là, il dit le dernier c'est sous la forme, en fait. Comme il faut que l'école ouvre, comme il pas arrêter de dire que ça, que n'ab avons vous ne voulez pas que l'école ouvre, puisque c'est l'état, il n'est obligé, la il comme ça. Mais Bay garanti ke si moun nap ka l'ekol. Sa se yon epi. Dezyen man yap ka fere sa ne ya. L'Etat baka bay garanti sa. L'Etat poko ka bay garanti sa. Paske sekuri, ensekurite ya. L'Etat poko ka gen kontrol li du tout. E se sa ki, ki djuyen. E talan dap paye de kesyon. Priorite ya toujou. E, e pou ko. Ou e si rezout problem ensekurite ya te priorite nek yo. gen yon institisyon se li negyo ta chèche mette kampe anvan. Mso jè, sa ge 3 an, se te 6 janvye 2000, oui se dat la sa mem, 21, sou jovnel Moïse te goun dekrek te pren. Nan monitek te soti nan lè sa, ki te di, ok, nap mette yon konsey national de sekurite kampe. Mm -hmm. E se menm konsey national de sekurite sa te bay, ki te kreye anni, Et créé un Conseil national de sécurité et de défense et là, tu as vraiment un cadre pour l'armée à bien fonctionner. Exactement. Donc, déjà, ou pas peut pas garder l'armée sans renseignement et c'est là, année en vinyle pourtant, mm -hmm. parce que tout gros pays ou a fait, tout groupe a fait... C'est le renseignement. service renseignement. C'est mm le service renseignement. -hmm. On prend la Russie qui gagne FSB Tout pour aller reposer sur l'intelligence, la li. FSB a fait ça c'est Comprin... des millions des millions des millions qui a fait mm -hmm. ou quelque chose chaque année exactement comme on voit qui gagne MI six tout ça qui a passé qui a entré sorti les connaît et auquel même capacité pour anticiper sur des attaques qui a fait contre eux pendant que ils vont même sous sol par eux non comprendre Mossad comprend quelque chose l'autre la CIA c'est ça que rend le pays puissant mm -hmm. Parce que sous son pays pa ou pas qu'à connaître ça qui a ka complotté contre eux ou pas qu'à connaître ça qui a battu l'acaïu qui a sorti l'acaïu ki kapab nwi sekurite interior peyi, ya ou poko peyi. Poske sou pa ka fè sa, ou pa ka kombat teorisme, e an Haiti, gon teorisme la, nou pa bal non, men se salye. Poske ou moun ki pou ou moun, li rache, li kidnape, li fè tout, se du teorisme. Se nou ki pa chwazi bal non, men se salye. Li pa fèt mèm jan nan peyi Moyen-Oriyan, li pa fèt mèm jan nan kèk peyi nan Afrique dune e nan Afrique australe. li pa fèt mèm janon ki se yi de zon en Afrik, mè, se pratikman mèm bagay la. Ak, en kelke chòt so, se mèm bagay la, lòk sa vè di ke, se ou pa kontrol li, aspe sa, ou pa pfè peyi, non? Lòk jò di ala, si mte ouèm gouvernementè seryè, mda pouè ke negyo mizè sou sa. Mdi mè, monsè, finalman, an mè te kampe, an nou fè ke dekres sa ki deja existè, nou bati sou li. Le Conseil national de sécurité. <laughs> nous mettons des gens dans mm. Nous mettons courage pour nous dire que bon, nous mettons ça à campé. Bon, Nous mettons bon Nous mettons ça à Nous mettons <laughs> des Nous fonctionnel Parce que ce n'est pas normal que nous avons un pays pour que c'est seulement des CPJ qui sont sectionnels dans la police. Nous cap la question. ça, cap l'intelligence, le renseignement. pou 27750 km2, paske lò di intelligence akran seyman, se pa solman se kap pase an dan peye kap rentre, mm -hmm. me se de konplo kap fèt kontou tou al eksteryon. Kler. Konplo apabou je tire kout zam nou, mm -hmm. jodi ala empêche, a manji. Manji, oui. gena, gen a gon konplo pou empèche yon sey yon zon ki fètil jodi a fè manje. Fè manje, oui. Gen a gon sey yon konplo ki fèt gen e baye ki yon simela dan pou pa jom fè manje. Wase koplo apasyonman kom, kom si m dal djou, se tire kout bal, nou. E tout sa yo, se informasyon, se intelijens ak renseyman ki pou ba oul. Wase pak, te di, pe yo, tout pe yon yo, gen ekonomik ak lot. Si yon pe yon jwen, pou l'empeche ke, tout plen kou gen la yo, yo kapap fe manje. Lap fel poske l konen, ou ka vin gon e fe komersan seman avèk li, li ka vin prodwi pou ou. E tout sa yo se informasyon yo, tout sa yo se intelijens, sa yo se renseyman kou bezwe. Donk si ou pa mette ka pe a niyan li menm kapon ajans nasyonal, sa ve dizi pa mouti baye ki nou mbo aton kote nan porto prens non, tout kote e lorfin gen yon, lor obligye mette l'arme ya, e se lal diyay, ou pa ka gen a niyan sa l'arme ya. Ou pa ka gen a niyan, so pa konsidire nekbe sap yo, kap fon travay yo menm tou nan nivou payo, gi eventuellement ka pa yo, ki, mette gen l'arme ya. Ou pa ka fel so ko pa gon la polis ki fo, ki gen efektif, e ki ka interveni nepot ki kote a nepot ki lejan diyan sou nepot poen. Sou teritwa peyi ya Donc sa vezi E sajou sa diya se li te soupoze Priorite gouvenman E sou a gouvenman se nan sa salta ale Moun tab liye si ke goun oh. 7 fevriye 2026 oh. Moun tab liye si ke goun 7 fevriye 2027 Moun tab di Viv ga ikoni pou toutan Menk ga ikoni Pe yase pou kalede yo jom vle. Ekon, la, <laughs> la menm prit ne gariko ni baka me deyon. Ale vwa vluta kalede el bagus. Ya mwen gariko di deba ke de, de LH, mwen jile pa bali sou. Sa le santi. Sa bako en. Sa gariko ni santi. Mwen fom ta kwa se premier ministre nan fas pou mwen ta di. Pe ya mi sou santi. Mwen mm -hmm. <laughs> jile pou mwen di mwen. C'est quoi l'histoire bon, Je ne sais pas si tu dit que tu n'as 4, c'est pas 4. Et puis, Gorgi, elle est le consassonné. Non, la coupe on presque a peu, mm -hmm. eh, à toi, parce que tu as dirigé, tu n'as pas compris, non Je ne comprends Et sous dossier c'est Ania Marcus qui est extrêmement important La Jovenel, tu es fan, non, ça, on sa opposition, de es doux. C'est normal, c'est pareil politique, mais Jovenel et Adelante, tu es Et c'est là, oui. Après l'assassinat de Jovenel, ou rappele ça, elle a réussi avec le dossier ça. Oui, il est venu. Vine... Non, présent et... c'est le parent, non non, le parentre, mais, le comme, il pas rentré, mais... Oui, oui la rentre, non? bon, je vais vous expliquer un peu Les Jovenel Moïse prend décision décisions. Je ne comprends pas ces questions politiques, mais dans notre pays, yo. Bon, comme je t'ai donné tout, dans Haïti, il n'y pas de question d'opposition. Bon, nous, on ça, mais il n'y aucun rapport. Mm -hmm. Parce que quel que soit le problème, équipe d'opposition qui est ensemble avec Abinader, que les décisions la pren, ça c'est pour sécurité la République dominicaine garçon Il a pas Mm -hmm. E le anite, le jovnel mo yis pran an desisyon pou kreye an ni. Nè gyo te djou konsa, servis etelijans, se pou prezida kamache touye moun, se pou eveye -E -e moun, yo pral kontrole moun nan telefon, mèm jè yo te fè pou kati da tite ya. Fè moun bel, lè moun soli nou ap kase kati yo. Mèni, mèsi, yes, yo mèni, <laughs> nou ta sipose kebe nèk sa ou nou pan yo sou plas publikou makis. Seryo yi, epi pande yo ap fè populasyon an fè markat mèni. Ren population population vient une sortir ou est-ce un petit tchoumplan dit mais c'est ça une grande population vient pire imbécile on peut sélectionner qui a dit population Rachel yo venait la contre contrôler et puis y a même petit quatre de paille qui bien du même pour madame qui e est en fait à l'étranger mais c'est là Foucault toute opposition a fait, les deux gon limite et me te dit ça dernièrement dans émission oui auteur français qui dit que toute opposition qui pas sous proposition sont opposition qui pas campé sur donc tout le monde qui n'a dans pouvoir qui en opposition qui pas sous proposer ça qui doit fait là c'est pas en opposition liée. et par conséquent ou intérêt pour écarter le ou bien intérêt pour ignorer le parce que pour qui m'oblige à considérer par en opposition si c'est pas en proposition la bonne parce que monde qui en opposition naturelman, li son Haitien tou. Donc, si li son Haitien, la biyen yon refleks pou ke tout sa kap fet yon ale nan sens biyen kome, nan sens pou ren Haitien viv, on vi mi yo. Marcus Gasson. Ki don? Marcus, mm -hmm. deme maten mi chef nan peyi d'Haiti, mi tan degon oposisyon vol. Woy! Divalye bat kofan yon! Divalye bat fanyon! Mase mam tat! Tellement bai va ma demandé qui constitution reconnaît l'opposition. opposition ça. Gardez bien comme, ou ça se dit tellement important. Garde comment on est C'est comme si dans le pays d'Haïti, opposition a plus pouvoir par ses constitutions. Il a plus pouvoir par ses mouns qui élis. Tellement est des autres dans le pays. Juste pour ne pas arriver là, oui. Oui mais à vivre sur ça. Ouais opposition. Hein? Ouais, naturellement, il y a plus de force. quand ça fait qu'il plus de force, c'est parce que tellement, pas grand-père monde qui a voté. Parce que, par exemple, monde n'est pas presque à le voter encore. Ça fait longtemps, pas gagné, on 2 millions. Bon, madame, pourquoi j'aime gagner 3-4 millions de monde qui ont voté, président, par exemple Ça dit, il y a tellement d'importance. Quittez-moi ce bagaille. Quittez-moi ce bagaille. Il faut qu'il y ait des soins. Ou il dossier pas voté. Jovenel Moïse lui a combien A plus de 500 000 haïtiens, oui. Mm -hmm. E le jov, pabli e Jovenel Moïse lè tap fè kampay, se pa selman an pati pantoprins, mm -hmm. li al lè preske nan tout vil profesyonèt, mm -hmm. biye biye louè, mm -hmm. e goun seri de peyizan ki temwanyè, di, oh, prezident sa pral mouri, mè se tan dat nou pa an prezident rive nan, jist lè sa, Jovenel Moïse lè rive louè moun yo gen volontè pou votè, mè yo pa gen okin piès, yo pa mèm mm -hmm. gen voilà. akte de nesans. Rappele ou de an konferans jovenel Moïse te fe, responsab, minister, interyer, tout moun ki genyen e ofisye deta sivil yo soupont yo pou konen ki kantite rejis ki ale nan tout vil provins, ki kantite ak de nesans ki fet, chak moun pou moun yo kapap gen papye, gen akte de nesans, oui, pou yo ka alfe kat identite. Ebi, ki sa so wak te fet? Malgo an jovenel tap avanse soupont sa, rappele ou neg ki tap finance fantom 609 yo. ou pas avoir ce birolo ni au tap maché boule ou même comprends bien Parce que y a aucune politique là bien Ou pas qu'un oui. président, messieurs, pour que gagner plus passer 12 millions haïtiens, alors, il y a 9 millions, dépend, 2 combien Pourquoi je faire fais recensement encore Pour qu'on connaître quitte qu'un haïtiens haïtien dans le pays, ça n'a pas intéressé nous, Donc, dans ça vous avez regardé, pour que tout les haïtiens et puis, pour l'élection à la c'est demi-million de personnes qui ont président Bien sûr, kounyala Lè, se kante te moun sa ou ki ye luyon prezident, mm -hmm. e ma praple moun yo ki, e pandan deou fwa gen apil moun ki vote, se pandan transisyon. Ta kou transisyon ki te mènen prival la, 2004 la, te vwèman gen apil moun, mèm pa souje chiflan exactement, te gen plus ke 1 milyon moun ki vote, an prezident. Men, mm -hmm. moun yo pa interese al vote. Ki vin fèk lè, lè an prezident elu, goun legitimite lmanke, mm -hmm. e se politikman obijal chèche, elke vin fèk lè, Oposisyon ki enfas li ya, ke se moun ki tal ta vote ki pa satisfè, ke se moun ki pa tal jemal vote, ke se moun ki pa al vote me kap ton mouvment sa pou l'anbake, moun sa yo ap toujou pi plus. Moun sa yo ap toujou pi plus, me koun ya la, problem nan se ke mèm si moun sa yo gen fosyo anpil, ou mèm konm prezident pa bi yo goun responsabilite ou goun mm -hmm. poukwa koupren. Pou, ou poukwa koupren nan eleksyon. Oblije la, chi, e oblije koun yan la Deganjou Malketou <coughs> E se sa yi paske Yon ne ba rep koun da konsouli Yon ne kou pou pou wajou diya la Soudou vle chanje peyi Mwen ba yon men yon chanjman Soudou vle fè Haiti konen wout pogre Fò konen ki yon sa gen de konsekans Fò konen ki yon ka mouri E fò konen ki wè Haitien Gon jol fonksyone Wè mm -hmm. tout sa ki fèt fokou Donc, oui, il y a un d'accord, mais il déclare publier, il publie net. à l'aise ça, il faut faire, parce qu'on voit fin fait, il fait net. Il y a fait net. je dis là, on parle de l'él, demain matin, on va traiter ton, il a un peu volonté. Si le feu d'homme fait, la constitution été adoptée, il t'a pas adopté net. Il t'a pas adopté net. Peut-être que, vous avez envisagé, on réforme après oui t'a planète institutionnel c'est-à-dire le parlement mais t'a planète mm -hmm. parce que pas oublié dans lépoque époque là tout le monde demandait pour changer constitution mais personne ne pa parlait que c'est l'autre là pour changer mais c'est ça à pas journée dis à côté ou. qui au fait des fois bon marcus lorsqu'on pas connons route faut qu'on accepter yo gens qui connons route là mais non même si mon cap mais non là il faut tomber dans trou li pa son nan labou, fwa kou aksepte. Paske, un fwa, ou fin konen wout ou la gasom, ou prale cheshe, e, mete ou nan nivou, pou le wap pase, pou pa, pou pa frape konsa, mm. pou pa krasi konsa. Konsa tou, pandan wap toune, pou kapap di, me ki sa ma pa chete pou le ma pase nan tel en pas, pou m pa soufri, pou m pa tobe nan tou. Me koman map fel. Me, si ou pa konen wout la, epi ou di yo moun pou menen yo, E pi nan men mwen wap pase moun non, nan la doap di se pa out la La oui. se la pou fe se la Nou tout ap toujou re ton sel kote nou kape M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil M prale Men, map kito nan bra pa pa bodje Paske se li menm sel ki kapab proteji ou Ba ou la vi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nap kwa zi nan lot videyo Ou revoar